Bonjour, bonsoir les amis. Kòman nou ye? Se Ramsès e nou sou Nap Boule TV. Nan videyo sa m pote 2 news pou nou. Premye news lan konsène yon jèn gason ki rele Josh Casimir. Jèn gason sila te sove lavi 3 moun nan nofraj ki te fèt Lagonav lan. Donk se foto jenòm sa ke nap gade la. Donk se misye ki te poze, kòman nou ta kapab rele sa, yon ak ewoyik nan moman sila a pandan bato a te fè nofraj, li te arive sove 3 moun. Donk se a felisite. Dezyèm enfòmasyon an, li konsène direktè jeneral ona a ki mouri yè swa, misye ki repon o non de Chesnel Pierre. N ap vin ak plis presizyon nan devlopman enfo yo. Pa bliye abòne ak chanèl lan pou w ka toujou ret konekte ak N ap Boule TV. San pèdi tan, ann pase nan enfo yo. Jan nou te di l nan entwo an, genyen yon jèn gason ki rele Josh Casimir, misye ki te nan bato ki te fè nofraj nan zòn Lagonav. Ebyen, nan moman sa a, kote bato a te fè nofraj lan, misye te sove 3 moun nan nofraj sa a. Kote ke gen 11 moun ki arive sove e 3 moun ki pèdi lavi yo malerezman, men aksyon kòmsi ki make lespri moun yo, se Josh Casimir ki sove 3 moun pou kò l, donk se a felisite. Lè yon jèn fè yon bagay ki pozitif, se byen pou nou pale de sa epi pou nou ankouraje li nan liy sa. Donk gen anpil reyaksyon ki te vini aprè sa, gen anpil moun ki felisite jenòm nan pa rapò ansanm avèk sa li fè an, e te gen Semana ki responsab trafik k ap fèt sou lanmè ki te deside onore jenòm nan pa rapò ansanm avèk ak sa ke li poze, ak de bravoure sa, ewoyik sa. Donk yo te deside konsa pou yo te onore jenòm nan, kote ke yo te ba li yon plak, ok, pou yo te temwanye gratitid yo anvè jenòm nan, pa rapò ansanm avèk sa li te fè ki te trè pozitif, e se konsa seremoni an te ye, lè yo t ap remèt plak lan, te gen direktè Semana a ki te la, donk se a felisite. Men gen moun ki di ke se pa sèlman la pou sa kanpe, yo sipoze kontinye ede jèn sa, ankadre l pou l kontinye fè bèl travay. Donk, n ap pase nan dezyèm news lan. Dezyèm news lan, li konsène direktè jeneral ona a. Misye ki mouri yè swa, il répond au nom de Chesnel Pierre. N ap pale la de yon moun ki pa la ankò. Donk, koz lanmò a, pou le moman, genyen plizyè enfòmasyon k ap vin jwenn nou. Gen enfòmasyon ki di se ta kowonaviris ki ta fè DG a li menm li fè vwèl pou peyi san chapo. Men se a chak minit gen yon nouvèl enfòmasyon k ap tonbe. Donk se pa ko konfime. Donk nou genyen dè enfo ki ap vin jwenn nou. Donk nou oblije tanzantan pou nou ap analize, pou nou wè kisa li ye. Donk se sa mwen kapab di pou le moman. Se ke se kowonaviris yo di ki koz ke DG a li menm li te mouri yè swa. Pa bliye, ou sou Nap Boule TV, pa sispann kòmante epi di m sa nou panse nan kòmantè sa yo pou nou kapab toujou chanje ide sou aksyon jenòm nan poze a. Di m kisa n panse nan kòmantè yo. Pa rapò ansanm avèk lanmò direktè jeneral ona a, di m sa nou panse nan kòmantè yo. Èske nou panse se kowonaviris ki tiye l? Pa bliye w sou Nap Boule TV, se la nou mete fen ak videyo sila a. Randevou.